popilasyon an. Alò, pèp twazyèm sikonskripsyon an jodi a nan lari a, nou ka remake la yo ap pran direksyon Kafou kote ke yo pral chèche moun nan sant yo. Lè nou rive Fontamara, nou poko konn kisa n ap fè. Gen posiblite pou nou rive Matisan paske nou pa gen pwoblèm a pèsòn. Gran Ravin se pou nou, Vilaj de Dye se pou nou, Ti Bwa se pou nou, tout kote se pou nou, se Leta ki se premye mechan an paske se Leta ki pa pran responsablite l nan sa k ap fèt la la. Nou mande ke Leta mete pye l atè pou li mete fòs de lòd vin mete lòd o nivo de twazyèm nan, pandan ke l ap mete lòd pou garanti sekirite, byen ak vi tout moun nan twazyèm nan, n ap mande, n ap mande, n ap mande Leta ayisyen pou mete bon jan pwojè sosyo nan zòn nan pou popilasyon an kapab santi yo konfòtab e pou envestisè nan peyi a kapab vin envesti nan twazyèm nan, pou jenn gason, jenn fanm Fontamara, Matisan, Tibwa, Gran Ravin, Vilaj, depandaman de konpetans yo genyen, pou yo vin mete yo an aplikasyon pou yo travay menm jan ak tout moun, paske zòn nan gen de bon pwofesyonèl ki prè pou yo sèvi zòn nan, e nou remake tout lekòl nan twazyèm nan, sitou Fontamara Matisan, ap leve ale Kafou al Santrevil, legliz yo ap leve, n ap mande yon kote ki pa gen legliz, ki pa gen lekòl, pa gen moun k ap viv ladan l. Alò nou menm, nou di nou vle lapè, men pa yon lapè pèpè, yon lapè ki pa yon lapè kosmetik, yon lapè dirab pou tout moun santi yo konfyan, yo konfòtab pou yo retounen lakay yo dan la trankilite. Yon dam ki fè sezaryèn, dam nan akouche e fè sezaryèn depi 30 jen, 30 jen 2021 an. Tankou non pa m e Frantz Labastie, tankou m soti nan Matisan 2 a nan Bon Lakou. Bon, kisa ki eksplike prezans ou nan lari an jodi a? Bon, sa ki bay prezans nou la jodi a, tankou n ap mande Leta pou Leta pran reskonsablite l, tankou pou nou pa bezwen dedomajman de anyen paske nou viktim. Leta pa gen ase bagay pou dedomaje pèp twazyèm sikonskripsyon an. N ap mande Leta pou l fè nou retounen lakay nou avèk sekirite pou n viv jan ke nou te konn viv oparavan. Antanke moun w ap vin nan lari avèk ti pitit sa, èske w pa pè pou pousyè tout sa? E pa vin nan lari avèk timoun nan, e nan lari a n ap viv. E nan lari a nou fè manman n fè sezaryèn, e nan lari a nou dòmi, nou leve, nou pa gen abri tankou pou nou repoze nou bagay sa yo, n ap mal fonksyone, machin pa ka sikile, machin pa ka fonksyone, tankou kote nou konn al fè degoude nou pou nou degaje nou pou nou ba pitit nou manje, yo bloke yo, tankou yo pa kite machin pase, tankou n ap mande leta pou leta pran reskonsablite l, tankou pou l fè tout moun retounen lakay yo pou nou ka viv nòmalman. Ki bò w te abite avan sa? M te abite Matisan 2 A nan Bon Lakou. Ou di se nan lari yo fè timoun nan, ki kote egzakteman? Ki kote egzakteman? E Rivyè Fwad. E pou yo ede pou m antre lakay mwen, m bezwen antre. Sa se premye vizit. Nan lajwa m te rete, nan lajwa. M ap vin pran nan lajwa. Yo kraze kay mwen. Yo kraze kay mwen. Non, yo vòlò. Pou jiska mentnan, yo vòlò mwen nan kay la. Non, yo, non, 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 mache a m ap viv. Mwen, mwen, nan mache a m ap viv. Yo te konn ban m ti manje ban mwen. Mwen gen 29 an. Mwen goumen anpil, nou fon ti kay nan Matisan. Nou gen 3 mwa depi n nan lari. Mwen m pa ka dòmi byen, m pa dòmi byen, m pa dòmi alèz. M gen 3 pitit, m pa ka wè yo depi lè kouri a yo andeyò. M pa gen lajan. M te konn fè komès, yo antre lakay mwen, yo bwote komès mwen. M pa gen anyen nan men m. Mwen m li lè pou Leta di yon mo. Ariel Henry li lè pou yo konte dosye yo chita, pou yo pale, paske nou pa trankil lakay nou, nou pa viv byen, nou pa viv alèz, e pa moun mwen ye, m ap dòmi, m ap dòmi, m bezwen wè pitit mwen, m pa ka wè pitit mwen, mwen wè tout san m koube. N ap salye laprès, n ap salye tout popilasyon Matisan Fontamara. Jodi a, popilasyon an pran lari pou nou mande Leta, apre 3 mwa moun yo fè nan lari, apre 3 mwa moun yo fè ap dòmi ak ti bebe sou plas Fontamara, nou vini jodi a pou nou mande Leta pran responsablite l, akonpaye popilasyon an pou rantre lakay li. Nou ka konstate gon gwoup sitwayen ki chita ansanm, ki chwazi al e pale avèk mesye ame yo, ki mande popilasyon an souf. Men n ap di Leta sa pa sifi, se pa sa popilasyon an bezwen. Popilasyon an bezwen tounen lakay li, pou moun yo jwenn dlo, pou yo jwenn manje, pou yo jwenn tout sa yo te posede yo, pou yo rejwenn yo ankò. Paske jodi a la, popilasyon lage de bwa balanse, san yon goud nan men yo. Moun yo pa gen mwayen nan men yo pou yo manje, pou yo bwè. N ap mande popilasyon, n ap mande Leta pran responsablite l pou fè moun yo tounen lakay yo. Mèsi. nou la. M anba yon pakèt imilyasyon. Mwen menm mwen bezwen retounen lakay mwen. Aktyèlman mwen gen vye kay mwen, men kay mwen fèmen. Menm lè yo debalize kay mwen, yo pran pi fò sa m te gen lakay mwen. M pa gen anyen aktyèlman pou m al viv ansanm avèk timoun mwen. Menm mwayen ke m te gen nan men m, tout abandone, tout fini. Kounye a la, m gen yon pakèt timoun m ap viv ansanm avè l. M pa gen anyen menm pou m ba yo manje. Mwen di nou ankò ke se kay yon ti sè madanm mwen m ale m al viv jis Leyogàn. Aktyèlman, m anba yon move vi. M p ap byen viv, anba yon gwo imilyasyon. Mwen mande pou Leta ayisyen ban m pèmi, ban m chans mwen pou m retounen, pou m vin viv lakay mwen. Kisa w panse k ka fèt? Kisa m ka nan Matisan pou nou ka lonje kò nou? M pa gen pitit ka ede m. Pitit mwen yo, yo prepare kòmsi yo pa t prepare. Yo pa p fè anyen. Yo pa gen leta k ankadre yo pou yo ta itil paran. Kounye a sa nou mande, nou mande kounye a pou nou gen lapè nan Matisan. Pou nou viv jan nou te konn ap viv. Paske m te konn, m konn nan leve maten, m pran lari, m al chache manje pou pitit mwen. Kounye a la menm gen nan 3 mwa la, m pa ka vire, m pa ka tounen. Grangou, m konn fè yon jounen grangou. Ki kote w te abite Matisan? Matisan 23. Wi, ou vle retounen lakay ou? Wi, m vle retounen lakay mwen. Nou mande otorite yo, leta, leta peyi a pou l ka di yon mo pou nou, pou nou ka gen lapè nan peyi a.